tankou m gen sa nan tèt mwen, maybe yon jou m ta renmen yon fanm pou m wè sa m santi, ou konprann? Pou m wè si tankou just si m renmen yon fanm, si m fè, m wè fanm nan fè m bagay la byen, ou konprann? Dja m pa, m panse dja m pap vle yon gason ankò. Maybe, m panse. Paske gen jwèt, gen tout bagay sa, pero m pa, m poko janm met bagay sa nan tèt mwen. M renmen gason twòp. Ou renmen zozo w twòp, ok, m konprann. Paske gon madivinèz nan kòment lan la, m wè l ap plede file w, l ap di w bèl bagay, yon fanm m konnen. Li rele Shana Jolie, yon madivinèz fini li ye tou li menm. Non, gen de fwa m di yon fanm bèl, pero sa pa vle di m madivinèz poutèt sa. Sa pa vle di sa? Non. Mwen, lè m wè yon fanm li bèl, m di, ah, li bèl, li cute. Sa pa vle di m madivinèz poutèt sa. So sa vle di la, m ka wè yon gason, m ka di, hey, gason sa sexy, gason sa cute. Wi, ou ka di, oh, he look good. Tankou sa. Pero sa pa vle di ou e madivinèz yo di tou nan gason. Non, yo di moun sa yo grajè kawòt, manje fèy. Sa yo menm ki di pawòl sa yo, konsa. E pa konsa, sa yo menm ki envite, inbenta pawòl sa. Non, e vre wi. Gade, fò vini nan peyi, nan Dominican Republic. Men m ap vini sèlman si w ap ban m yon plimen. Non, m pa kwè m ap ba w yon plimen, pero m ka chache yon ti zanmi pou plimen avè l. Èske l sanble avè w? Wi. Ok, ou gen sè? Wi, m pa di w m gen 8 sè. Ok. Ok, m ap pran youn nan sè w yo. Si l vle, m p ap ka vann li, men pran avè l. Si manzè pa vle, m pa ka. Of course, si l vle. Si l vle, of course. Si l vle. Men si l pa vle, m pa ka pran yo fè, non. Men, konbyen fwa ou vann koko w deja? M poko janm vann koko m, baby. Ou poko janm vann langyèt ou? Non, non. Konbyen fwa ou panse de vann koko w pou 100 peso? M poko janm panse vann langyèt mwen. Woy! M poko, m poko, m pa di m p ap janm fè l. Men m poko gen nesesite pou m fè sa, ou konprann? Ok, m konprann. Gras a Dye, m viv byen, m travay, m pa gen nesesite pou m yon gason pou lajan. You know? Tankou si m vle yon gason paske m renmen gason an, then that's it, pero e pa di ke non, m ap vann ou, m ap vann ou langyèt mwen pou 20 dola, pou 100 dola, non. Ok. Paske m tande fanm yo fè sa Dominican Republic anpil. M tande bouzen Sendomeng yo fè sa anpil. Yo vann koko yo pou 100 peso. Yo fè l, men paske yo nesesite money, you know. Men m pa kritike fanm ki fè l. E pa tout fanm Sendomeng. Epi fanm Sendomeng m renmen vann langyèt yo pou yo fè kò yo, pou yo met plis bouda, pou yo met plis tete, you know. E, tankou yon kompetensia ki gen isi a. M pa konn ki jan yo di. Konpetans, m pa konnen. M konprann sa w di a. Men, m ka poze w yon kesyon. Yes. Poukisa si m vin Dominican Republic, ou p ap ban mwen yon konyen? Poukisa, silvouplè? Paske m gen mennaj, baby. Men ou abitye twonpe chawony lan deja. On sèl fwa m te fè, m te fè l sa. Epi l pa chawony, konyo. Men misye yon espanyòl li ye. Pou mwen menm se yon chawony. Paske moun sa yo rasis anpil. E pa tout. E pa tout. Anpil nan yo rasis, so mwen m p ap pè konyen mennaj yo. E pa tout ki rasis, paske pa m nan, li renmen, gade, misye tèlman renmen moun nwè, li adopte de ayisyen. De timoun ayisyen. Ok, ok. Li te nan lari, li adopte yo. Li gen yo ap viv lòt bò, y ap estidye, yo pa konn menm pale, yo pa konn kote yo te soti menm, paske depi yo te gen yon ane, tan misye renmen moun nwè. E paske m di w, e pa tout moun ki konsa. E menm ya, Dominik, isi a nan Dominik, gen anpil moun rasis. Pero e pa tout ki konsa. Ok. Ou konprann? Gen anpil plis ke, plis ke sa k pa rasis, pero gen pa rasista. Ok. Wè. Men gade, m gen pipi, m pral pipi la, ou te mèt rete pale a moun yo wi, m ap vini, m gen pipi. Non, m vle wè w lè w pral fè pipi a. Oh oh! Bon, bon gen mennaj epi w ap fè, ou vle wè m? Sa k te sa, m gen mennaj men je m pa gen mennaj non. Gad on kaka. M vle wè w. Non, m pa ka, m vle wè. M vle wè. Ou vle wè bwa a wi? Wi. Non, m pa ka moutre bwa, gen twòp moun k ap gade, gade, gen 291 moun. Pa enkyete w poutèt sa. Bon m wè bra, bon m wè salopri a. Non, m pap ka moutre bwa a. Enben al pipi pipi w. M pa konn kisa w gen. Epa yon bra, yon ti bra tou piti w gen. Non e pa vre cheri. Gade wè, si w panse m gen yon ti bwa, lè nou sot sou live lan voye yon mesaj prive pou mwen, m FaceTime ou m moutre w bagay. Moutre m, moutre m bagay la. Lè nou sot sou live la, m ap moutre w an prive paske gen twòp moun la. Gen gason la, m pa vle gason yo. Paske gen nèg ki graje kawòt la tou. Ou konprann mwen? Yo ka screen record live lan. Wi, e vre. Epi y al bat laponyèt sou bwa m. Ou konprann sa m di w lan? Enben ale, n ap ale. Yeah. Ou, non, te mèt rete, pale a moun yo. Non, m pa, avan m te vle pale. Ah, ben ok, poze, respè. Ok, guys. E bon, m ap kite nou ale, paske m pral pipi e m kwè m tou pral benyen tou. E m kòmanse grangou, m p ap ba nou manti. M kòmanse grangou tou, so I'ma holla at y'all, ok? Respè.